Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere nou anfòm. Bienvenido de nuevo al canal y a este curso que es Lang Mwen ak Metòd. Byenvini ankò sou chanèl la e nan kou sa ki se Lang Mwen ak Metòd, kote w ap aprann espanyòl ou ak nou ak bon jan metòd, ok? Vwala. E jodi a nou pral aprann konte de 0 a 100 rapid rapid, ok, ak bon jan taktik, nou pral ba w bon jan taktik, ok, k ap fasilite w e konte de 0 a 100 rapid rapid, ok. Epi e touswit aprè nou pral pratike avèk chif yo, ok. Ou pral wè kòman w kapab mande yon moun ki laj li genyen, bay laj alèz, e wè kòman w kapab mande yon moun konbyen frè ak sè l genyen, bay kantite a alèz, epi mande nimewo telefòn, bay nimewo telefòn alèz, ok. Donk nou pral tou mete yo an pratik osito n fini, ok. Donk ou gen enterè pou fin gade videyo a jiska lafen, ok. Bon, e nan fen videyo a tou, pral wè pou bay nimewo telefòn nan, menm si w konn chif yo, e ou pa ka kouri monte sou li konsa. Donk, e fòk ou konnen e fason ou dwe bay nimewo telefòn nan tou sa, ok. Bueno, entonces vamos a comenzar, ok. N ap kòmanse. Contar de 0 a 100, ok? Konte de 0 a 100. Bon, e prete atansyon e a jan chif yo pwononse tou sa tou, ok? E w ap kontinye mete an pratik e pwononsyasyon ke n te deja travay sou li, epi tou e anfaz kote pou plase l, ki pati k ap pwononse pi fò. Donk, lè w ap tande, toujou prete atansyon a fason mo a pwononse pou w gade ki pati ki pwononse pi fò, ok? Byenke ou konn règ yo deja, ou te wè yo deja, ebyen prete atansyon a ki pati ou wè ki pwononse pi fò tou, ok? Tout sa yo ap deja yon rapèl pou ou, ok? Bon, aquí tenemos cero, cero. Pou zewo nou di sero. Uno, dos, tres, ok? Uno, 1, dos pou 2, tres pou 3, cuatro pou 4, cinco pou 5, nou di cinco, ok? Nou pa di sinko, n nan la vin gon son n ki yon ti jan pa la, cinco, ok? Pou 5, 6, nou di seis, siete, ocho pou 8, ok? Nueve pou 9, epi 10, nou di diez. Ok? Ankò, sero, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Ok? La se pou 0 a 10. Ok? Kounye a nou pati pou 11, ok, a 20, epi annapre 21, 29, ok, w ap wè m divize yo an plizyè pati, ok? Pou 11 nou di once, once, ok? Pou 12 nou di doce, doce. W ap wè pati ki pwononse pi fò chak mo ki gen, oubyen chak chif ki gen de silab, ok? Doce, nou pa di dose, nou di doce, ok? Trece. Ok, depi la, bon, e ou wè m kòmanse soulinye kèk bagay pou ou an wouj. Donk, pou 12 la, e se tou kòm nan li on ti jan derive de 2 ke n te deja genyen an. Pou 2 nou di dos, pou 12 nou di doce. Ok, menm do a parèt ladan l ankò. Ok, donk doce, ok. Se deja de taktik k ap fasilite w sonje, ok, pou 0 a 10, e bon, jiska 11 menm, jis repete yo, repete yo, epi tou ka konpare yo avèk lang ke w konnen deja, pa egzanp, fransè, gade ki pwen ki, si gen pwen resanblans, ok, avèk chif yo an fransè, oubyen kreyòl tou sa, ok, e gade si resanblans, swa kote yo kòmanse pa menm lèt, tou sa, ok. Vwala, pou 12, nou di doce, ok, nou te di 2 pou dos pou 2, ebyen 12 la se doce. 13, nou di trece, ok? Ok, pou 3 nou di tres, ebyen 13, trece, ok? 3 parèt nan 13, ok? Vwala. Epi pou 14 nou di catorce, catorce, men pou 4 nou te di cuatro, pou 14 nou di catorce, pa tèlman gen resanblans, ok? Byenke tou de kòmanse pa C. Ok, pou 15 nou di quince, quince, ok? Cinco pou 5, men pou 15 nou di quince. Ok, pou 16, ebyen pou 16 a 19, ok, gen resanblans, ok. E vwala, nou di pou 16 a 19, nou di dieciséis pou 16, ok. W ap wè, se senpleman w ap di dieci devan yo chak. Ok, 16 a 19, nou di 10 nan kòmansman. Epi annapre, nou pran chif ki parèt apre 1 an, ok, 6, ok, 16, ok, pou 6 nou te di 6, ebyen nou di 16, ok, men prete atansyon gon aksan la tou, ok, vwala, ki pat nan 6 la, ok, pou 17 nou di 17, ok, 17, ok, 10 epi ou pran 7 la, pou 18 nou di 18, ok, ou di 10 epi ou pran 8 a, 8 la, ok, 19, ok, menm bagay la ankò, 10 epi m pran 9 la m met dèyè l, 19, ok. Donk, prete atansyon a tout sa yo, y ap fasilite w konnen yo rapid rapid, ok. Pou 20 nou di 20, 20, ok. Men lè w ap pwononse l, se prèske, bon, ka fon son Y parèt la, ok, nan plas I a. Ou va di 20, non, 20, 20, 20, ok. Prèske yon son Y, ok. 20 ki parèt, ok, vwala, 20. Epi, e pou 21, ok, a 29, fasil, se trè fasil, jis prete atansyon. E 20 a, 20, kounye a, nan 20 a, nou ranplase E a pa I. Nou ranplase E a pa I. Apre sa, ou jis repete chif ki parèt an dènye a, 20, epi m di uno, 20, epi m di dos, ok, sof gen kèk ki gen kèk ti aksan ekri, ok, ou ka prete atansyon a sa senpleman, ok. Apre sa, se trè fasil, ok, se 20 ou pran, ou ranplase E a pa I, epi ou repete chif sa yo 1 jiska 9, ok, 21, m di 1 an, 22, m di 2 aprè l, ok, 21, 21, 22, 22, ok, 23, 23, 24, 24, 25, ok, 25, 26, ok, gwo aksan la tou, ok, 26, 27, 27, 28, 28, ok, 29, ok, 29, ok, w ap wè 20 kòmanse tout, apre sa m repete chif ki vin an dènye a, ok, ke m te deja konnen nan sa yo. Donk kote w te deja konnen 1 a 9, sa fasilite w pou di 21, 22, 23, 24 jiska 29 alèz, ok. Vwala. Kounye a, an nou ale pou 30, ok, a 90, ok. Kounye a, an nou ale pou 30 a 90. Pou 30, nou di 30, ok? 30, ok? W ap wè la, tre, tre ki te nan tres la, ok, nan 3, ebyen nou di 30, ok? Chif 3 kòmanse 30 la, ok? 30, ok? Epi pou 40, nou di 40, 40, kwa ki te nan cuatro a, ki te nan 4 la, ok? 40. Prete atansyon a resanblans sa yo, sa fasilite w konnen yo rapid rapid, ok? Pou 50, nou di 50, sing, ing, sing, 50, ok? Pou 50, ok? Vwala, se sing ki te nan cinco a, ok? 50. Apre sa, pou 60 a 90, bon, jis prete atansyon a sa k parèt. Pa egzanp, 60, nou di 60, ok? 70, nou di 70. Donk, 60 a 70, w ap wè yo gon resanblans. Se nan 60, S la ranplase pa T, ok? S sa, li ranplase pa T pou m di 70 la, 60, epi la nou di 70, ok? Donk, prete atansyon a tout sa yo, y ap fasilite w sonje yo rapid. Apre sa, ou reli yo, ou li yo, reli yo, ok? Apre sa, ou fèmen kaye w, fò w pran nòt, ou fèmen kaye w, epi ou repete yo, epi w ap wè, ou konnen yo rapid, ok? Se pa de bagay ou pral etidye, ok? Vwala. Apre sa, pou 80, nou di 80. 80, ok? 80, ok? E ocho a, yo ranplase O a pa E, ok? Epi nou di 80, 80, ok? 8 la la, enpe parèt, ok? Pou 90, nou di 90, 90, ok? Vwala. Donk, se deja taktik k ap fasilite w konnen yo rapid, ok? Epi kounye a, lè w pral di 31, 32, 33, se menm 1 a 9 yo ankò pral bezwen fè parèt, ok? Men kounye a, avan w fè yo parèt, yo fè on Y parèt. Ok? Se tou kòm, ok, kounye a lè m ap di 31, ok, mwen di 31. Ok? 31 a 39, oubyen an nou di de 31 a 99, ok, w ap toujou gen i avan w fè chif ki an dènye a parèt, ok. Pa egzanp, mwen di 31, 32, 33, 34, jiska 39. Nan 40, m pral fè menm bagay la ankò, 41, 42, 43, 50, menm jan, 60, menm jan, 70, menm jan, e 80, menm jan, epi 90, menm jan. 80, lè m pral di 91, m ap di 91, 92, 92, 93, 93, ainsi de suite, ok? Donk, se trè fasil, ok? Vwala, jis konnen gon Y ki parèt. E Y la, nou te pale de pwononsyasyon Y ki kapab ba w yon son y, ok? Oubyen dj, ok? Men, lè l pou kont li, li pwononse i, i, ok? Lè l pou kont li, si gen moun la ki te vle di poukisa li pwononse i, ò nan pwononsyasyon nou pa t wè sa, ok? Se yon eksepsyon nan ka sa, ok? Donk, lè l pou kont li, li pwononse i. I sa, li vle di e, ok? E, ok? E tèl bagay, vwala. Donk, se menm jan an fransè m di 31, 30 et 1, an fransè, ebyen, espanyòl la di menm bagay la tou, 30, li fin di 30 lan, treinta, epi li di e, i, epi l di 1 an, uno, ok, 30, ok, 32, ok, 32, ok, fransè a va di 32, ok, vwala. E donk, jis prete atansyon a sa yo, sa fasilite w konnen yo rapid. Sonje pou mwen ke Y la ap toujou parèt, I ap toujou parèt apati de 31 a 99, ok? Ban m mete l la pou ou, 31 a 99 ap toujou gen I a ki parèt, chak fwa m pral fè lòt chif la parèt aprè, e aprè m fin di 30 oubyen 40, 50, 60, 70, etsetera. Ok? Se sa w bezwen sonje pou mwen, ok? 31, nou di 31, 32, 32, 33, 33, 34, 34, 35, 35, 36, 36, 37, 37, 38, 38, 39, 39. Ok? Epi pou 100, nou di ciento. Pou 100, ou di ciento, ok? Donk, w ap wè m soulinye to a la. Lè gen yon non ki vin aprè l, ciento a redui an cien senpleman, ok? 100 dólares, ok? Si m ap di 100 dola, ok? Vwala. Men, pa enkyete w, pi devan n ap pale de tout sa yo tou, ok? Bueno, ahora para practicar, ok? Kounye a pou nou pratike, ok? Practica, ok? E kounye a si n ap mande yon moun ki laj li genyen, nou di ¿Cuántos años tienes? Ki laj ou genyen? ¿Cuántos años tienes? Ok? La ou gen cuántos, ok, ki vle di ki laj, cuántos años, epi tienes ki soti nan vèb tener ke nou te wè konjigezon l deja. Donk, retounen, si w pa t gade videyo sa, paske pa bliye m di w fòk nou gade videyo an òd, paske menm sa w te wè deja ap toujou reparèt, ok? E la, si w te pran nòt, tounen nan kaye w, ok, pratike avèk tout fòm yo kounye a. Si m ap di ki laj ou genyen, men se yon moun m ap vouvwaye, m ap di ¿Cuántos años tiene usted? Oubyen ¿Cuántos años tiene? Ok? E si m ap di ki laj li genyen, se yon gason, ¿Cuántos años tiene él? Ok? Oubyen él tiene, ¿Cuántos años él tiene? Oubyen pwonon an kapab parèt tou. ¿Cuántos años tiene? Ok, si m ap di ki laj yo genyen, ¿Cuántos años tienen? Ok? Vwala, donk, tounen nan vèb tener pou pratike avèk tout fòm yo pou mwen, ok? Se enpòtan, ok? Vwala. Epi, kounye a, si w ap mande yon moun konbyen frè ak sè li genyen, byento, an apre nou pral la, wi, pou nou di laj la. Ok, si w ap mande yon moun konbyen frè ak sè li genyen, w ap di ¿Cuántos hermanos y hermanas tienes? Konbyen frè ak sè ou genyen? ¿Cuántos hermanos, ki vle di frè, hermanas, ok, sè, ok, tienes, toujou vèb tener la, ok? Vwala. Si m ap di konbyen frè ak sè yo genyen, ¿Cuántos hermanos y hermanas tienen? Ok? Donk, pratike nan tout fòm yo pou mwen. Ok? Kounye a, si m ap mande yon moun nimewo telefòn li, m kapab di ¿Cuál es? ¿Cuál es? Sa pwononse tankou yon sèl mo. ¿Cuál es? ¿Cuál es? ¿Cuál es tu número de teléfono? Ok? Enpòtans aksan w la ki pèmèt ou konnen ki pati k ap pwononse vowèl. M pa di número, non, m pa di teléfono, non. Mwen di, ¿Cuál es tu número de teléfono? Ok? Vwala. Kounye a, pou m bay laj la, si m ap di mwen gen tèl laj, ok, mwen di yo tengo, ok, epi m mete nonb laj mwen gen an la, kantite laj m gen an la, epi m mete años aprè l. Mwen gen 20 an, Yo tengo 20 años, ok, ou te kapab di 20 pou kont ou. Kounye a ou menm, ranplase sa pa laj ou. Mwen gen 18 an, yo tengo 18 años, ok? 18 años, ok? Donk, bay laj pa w la kounye a, ok? Vwala. Ranplase li pa laj pa w la, ok? Si m ap di mwen gen tèl kantite frè, tèl kantite sè, ok? Kounye a se a ou menm, w ap senpleman di tengo, epi m di nonb frè a la, tengo, ok? Si pa egzanp mwen gen 4 frè, ok? Oubyen, bon, 3 frè, pou tèt mwen, m ale pou tèt mwen, m gen 3 frè, m ap di tres, tengo tres hermanos, mwen gen 3 frè e 4 sè, ok, y cuatro, ok, y cuatro hermanas, ok, donk ranplase l pa kantite frè ak sè ke ou genyen. Si se yon sèl yonn nan yo ye, si frè w se te yon sèl, m ap di hermano, un hermano, uno a vin chanje an un. Depi l swivi de yon non, lè sa uno ap chanje an un. Byento n ap pale de sa, ok? Men an atandan ou deja okouran, ok? Vwala. Epi, ok, tengo un hermano, ok? Si se yon sèl sè, lè sa m ap gen una hermana. Ok? S la ankò, p ap genyen l la ankò, ok? Una. Uno ankò vin pran fòm una, ok? Si se yon fi, ok? Vwala. Epi pou m bay nimewo telefòn mwen, m ap di mi número de teléfono es, ok? ¿Cuál es tu número de teléfono? Mi número de teléfono es, ok? Pou m bay nimewo a li senp, ok? W ap senpleman di yo chif pa chif, ok? Vwala. Mi número de teléfono es 5 0 9 3 4 9 2 8 5 1 6, ok? Donk, ou bay yo chif pa chif. Mi número de teléfono es 5 5 0 9 3 4 9 2 8 5 1 6, ok? Se fasil, ok? Vwala, sa e pa nimewo telefòn pa m, se yon nimewo m eseye konpoze, ok? Vwala. E, donk, e, chanje tout an pati pa w, ok? Pou pratike davantaj, ok? Vwala, e mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a. Abòne si w poko fè sa. Like videyo a, sa ap fè nou plezi, ok? Ede n pataje pou plis moun benefisye kou yo, ok? Mwen te trè kontan pou m pote videyo sa pou nou. Estaba muy contento de grabar este video para ustedes. Nos vemos en el próximo video, ok? E travay pa w se e ranplase chak sa yo pa e kantite ou genyen an ou menm, ok? Poze kesyon, reponn, ok? Vwala. Mèsi e n ap rewè nan yon pwochèn videyo. Adios.